Cheri, m ap vini wi. Kote w prale cheri? Ah, m ap soti deyò, m pral kot yon zanmi. Mwen fè yon te kite pou ou wi la. Se vre? Ben dakò. Mete a cheri. Oh, cheri, ou di m yon te epi se yon dlo blan li ye? Wi, te a se yon te, se yon revelasyon yon timoun fè epi yo voye mesaj la sou telefòn bay tout moun. Yo di ale nan Jenèz, w ap jwenn yon pye cheve pou pran pye cheve a pou bouyi l epi mwen pran pye cheve a m bouyi l m fè te pou nou kapab bwè. Jezi, ki kote m pran la? Cheri, pou depi n ap etidye Labib, n ap bat Labib an men, Kounye a ke ou pral tonbe nan mesaj sa a ke ou resevwa, ke ou al fè te. Men cheri, sa a li pa yon te. Gen de bagay ke ou pa sètoblije pratike l. Gen de bagay ou sètoblije konsilte sa ansanm avèk pastè oubyen yon lidè ke ou tèt ou. Men, kòman ou pral fè al itilize yon dlo blan, pran cheve, mete ladan l kòm yon te? Premye bagay mwen tande nan nouvèl. Wi bon m pat konnen yo dim mwen oblije fèl pou nou bwè. Non cheri mwen pap ka bwèl paske sa pa sa pa te e lè fini tou sa mwen menm m pa kwè ladann kwayans mwen pa ladann kwayans mwen pa nan fye cheve men kwayans mwen nan Bondye paske Jezi te mouri sou lakwa pou yon fwa. Se kiyès? Oh Se li Ah antre non frè pam. Sa nou. Bonswa. Bonswa frè Sa byen frè pam. Anfòm ou la. Nou trè byen wi sa trè byen. Anfòm ou la. Fè mache. Bondye beni w wi frè m kòman ou ye. Kòm ou te di mwen sa ou tap bouyi yon ti te men chèche l wi m pa konn. Te tou? An ou ladann tou frè pam? Non se ke bon paske m te jwenn mesaj la. Sè a te di mwen. An ou te jwenn menm mesaj la tou? Vwala. Kite m di w yon bagay. Nan Matye 7 vèsè 21. Jezi di konsa, anpil moun ap vini sou non l, anpil moun ap di, Mèt, Mèt, men se pa yo tout k ap prale nan syèl. Fè ke nou pa konfonn. E si ke nou li Matye 24, n ap wè tout bagay sa yo ke k ap pale sou fo pwofèt ki gen pou vini, yo vini deja. Men kounye a ke pou cheri a al bouyi yon te cheve, ou menm ankò ki ta dwe ba l kouraj, pou depi n ap etidye Labib an men ansanm, jounen jodi a ou menm ankò ap ankouraje pou nou bwè te. Bon, se ke sa pou mwen sa pa ta, sa pa anyen, ou konprann? Non, pa di li pa anyen. Paske pandan ke legliz ap bat pou avanse, ènmi an li menm l ap travay. Pa bliye ke Dye di sa, ke li di kite ble yo grandi pami livrè yo. E pandan ke pawòl sa li menm l ap fè degaje, nou pa li nou pa li Jeremi 25 lan, apati de vèsè 31, nou pa li l? Danyèl 7, nou pa li l? Oh! Wi cheri nou li l vrèman. Nou li l men se yon mesaj Nou fè yon gwo fay wi. Pase, kòm ou di nou pi gòn bwè l, Mwen tande w, m pap bwè l. Nou pral priye sou menm mesaj sa pou nou wè èske se Dye ki pale avèk moun sa yo vrèman. Exact. Bon, sa mwen konseye w, avan ke w konfime yon mesaj sou telefòn ou oubyen yon frè vin di w, avan ke w konfime l pou w al fè sa ke yo di w fè a, Pran jenou priye Bondye, mande Bondye si l vyen de li menm vrè an premyèman, e dezyèmman ou gen yon lidè kote w mache a ke rejwenn lidè a li menm li ka di w kisa ke sa ap genyen dèyè l. Paske gen anpil bagay n ap fè deyò a se pou ènmi an yo ye. Ou konprann? Ou tande sè m? Ou tande? Ebyen ok cheri kòm ou tap sòti ou mèt kontinye sòti. Ebyen frè m ba ou yon chèz pou chita kòm ou pral tou ale. Mèsi anpil frè Bien-Aimé. Se ke mwen, mwen chè m pa kache mwen m tap bwè. Ou tap bwè. Ou te konn kite l te ye frè pam. Men non, se mesaj la m te resevwa. De tout fason, eskize mwen kite nou la mwen fè yon soti. Ebyen ok. Pwochèn fwa. Wap chita, wap chita non. Map chita wi. Ebyen fon ti chita non frè m nou fè ti tèt. Ok, nap pran bib la ki pase jèn nan toujou. Ah, bagay yo vin tris wi, bagay yo vin tris. Bondye fè, bon, nou te gen frè m avèk nou la, ki te pote konsèy pou nou. Ah, tèt chaje. Tèt chaje, tèt chaje. Pandan se tan ke m wè bib la la kè m kase pou cheve sa wi. Bon men frè a gentan pale avèk mwen la, li di m afè cheve a li menm bagay demon, bagay mistik, bagay dyab.